Bonjou tout moun, kòman nou ye? Sè dènye tan gen anpil moun ki konnen m Meksik, gen de ti kesyon ki ap poze m e m wè se konnen ke yo pa konnen, y ap viv andedan Meksik lan. Kòman pou yo fè pou yo gen rezidans pèmanan nan peyi Meksik yon fason pou yo kapab antre fanmi yo? Se yon bagay ki trè fasil, trè izi. Sonje m di nou m ap fè yon ti brèf pou nou. Lè w antre Meksik, Tapachula, bat pou w antre yon jou nan semèn, poukisa m di l, pou w kapab tou ale nan Comal la, byen bonè ou pran yon taksi, ou ale nan Comal, lè sa kounye a y ap ba w randevou pou 2 ou 3 semèn, e aprè sa kounye a la lè w tounen nan 2 ou 3 semèn nan, y ap ba w yon bagay ki rele pwotokòl. Epi tou kounye a pwotokòl la kisa li vle di? Yo, y ap fè yon entèvyou avè w tou, yon entèvyou de azil, de refije, pou yo wè pou ki koz ke ou kite peyi w. Sa vle di nan entèvyou sa toujou bat pou nou byen pase. Lè m di byen pase a, ou p ap wè rezilta kounye a, men l ap sèvi w pi devan. Kòmsi lè yo poze w kesyon yo, fòk ou montre ke ou te gen pwoblèm vrèman grav nan peyi w, e vi w te an danje, ou te oblije abandone peyi w pou w te kapab vini Meksik. Paske òganizasyon sa, sa k rele Comal lan, li afilye avèk òganizasyon ONU, ACNUR, li afilye avèk bagay ki gen pou refijye, moun k ap ede imigran. Se yo menm ki òdone imigrasyon pou yo ba w ti kat 1 an. Se pa yo ki ba ou l non. Kounye a yo ba w yon papye pou ale nan imigrasyon pou imigrasyon ba w kat 1 an. Lè w fin gen pwotokòl lan kounye a la, ou pran randevou nan imigrasyon, ou ka achte yon lè si w vle, ou ka pran l sou entènèt. Men si w pran l sou entènèt sou paj imigrasyon an, yo ka ba w sou 3, 4 mwa ankò pou w al fè ti kanè a. Men si w achte l, gen Ayisyen atè a ki vann yo. M pa di nou pran l, m pa di nou pa pran l, men m eksplike nou li. Si w bezwen pase pi rapid, ou tcheke yon Ayisyen oubyen yon Ayisyen ki te la deja, ki te gentan gen lè a ki pa rete, li ka pase w lè a, ou jis edite l sou paj imigrasyon. Kounye a la pou gen rezidans lan, lè ti kat 1 an sa ap fini, ou pral renouvle l, y ap ba ou lòt pou 1 an ankò, men si rezilta entèvyou ke w te bay lan, li soti pozitif, si yo santi ke vi w te an danje, si yo santi ke yo reyalize li pozitif, kounye a la, y ap ba w rezidans pèmanan, li ka pou 4 an, li ka pou 2 zan. Paske gen plizyè tip de rezidans nan peyi Meksik. Men kounye a la gen yon lòt bagay, gen yon nouvo lwa ki soti nan peyi Meksik la, li kòmanse aplike nan zòn ki rele Tijuana a, gen plizyè moun ki fè l deja. Mwen kwaze avèk plizyè moun nan imigrasyon, mwen toujou mache, m toujou al tande, kòmsi m toujou ale nan lye yo. M t al nan imigrasyon, m kwaze avèk de twa Ayisyen, yo gen moun pa yo ki yo Meksik, ki Tijuana, ki fè l. Lè annik ale nan imigrasyon, ou peye 10,000 peso, epi tou yo ba yo rezidans pou 4 an. Paske se legal li ye, se andedan imigrasyon w ale ou fè l, se lalwa, se yon nouvo lwa ki sòti nan peyi Meksik. Depi w vle chanje de visitante a pèmanan, avèk rezidan pèmanan, ou annik ale nan nenpòt biwo imigrasyon, y ap ba ou peye 10,000 peso, y ap ba ou rezidans 4 an, men w ap peye 10,000 peso. Men kounye a la pwoblèm ki genyen la, se pa tout imigrasyon ki genlè byen, byen enfòme de sa. Paske mwen menm tou m ale nan imigrasyon ki Tapachula, m poze kesyon sa, m montre paj imigrasyon an, mwen montre piblisite imigrasyon peyi Meksik ap fè. Si w vle chanje kat 1 an pou yo ba w rezidans pèmanan, pou yo ba ou l san danje. Men imigrasyon nan peyi Tapachula, biwo nan Tapachula omwen, moun yo tèlman maledve, moun yo tèlman pa resevwa moun byen, yo di non, yo pa konn bagay konsa. Antouka, nou espere ke yo fè yon bon chita pale paske se imigrasyon, se lalwa, yo ta sipoze respekte lalwa. Lè y ap ba moun li pou 4 an, pou moun nan li peye 10,000 peso menm jan moun yo fè l Tijuana, se yon bagay legal li ye, ou annik ale nan imigrasyon, epi tou, yo ba ou l. Kounye a la, lè w gen rezidans pèmanan, pou kisa l sèvi? Paske avèk rezidans pèmanan, si w gen pitit ou, ou gen madanm ou Ayiti, ou kapab voye pran l san danje. Bon, sa se yon lòt videyo pou m pran pou m eksplike nou sa byen. Men kounye a m te vin pale nou de kòman pou nou fè pou nou gen rezidans nan peyi Meksik. Se yon bagay ki trè fasil, trè rapid, ou jis ale nan biwo imigrasyon, ou peye 10,000 peso meksiken, bon m pa konnen konbyen dola l ka bay egzakteman, epi aprè sa, pou yo menm, pou yo kapab ba ou rezidans pèmanan, e kounye a la pou fè tramite ke ou bezwen fè a pou antre fanmi. Nan yon lòt videyo, m ap eksplike nou kijan pou nou fè egzakteman, kòman sa fonksyone pou kapab antre fanmi w nan peyi Meksik lè w gen rezidans pèmanan. Se fasil, se pa tankou Chili, se.